Pa gen pi bèl bagay ki rive w lè w kontre yon moun ou fè foli. Lè w leve le maten li se premye moun ki pou vin di w yon ti. Sa kap fèt YouTube channel tout moun, jodi an m vrèman santi m kontan. Mwen ap di videyo sa m pral fè jodi an se yon videyo ki pou la premyè fwa ke m ap fè stil videyo konsa. Madanm mwen fasil toujou fè jan de videyo sa yo pou kont li, reponn kesyon. But mwen menm, m poko janm eksperyans sa. E pou la premyè fwa, m pral fè yon videyo pou kont mwen, m pral reponn kesyon anpil moun te poze m, anpil moun toujou ap poze m. M pa janm vrèman gen chans reponn, but madanm mwen te vini a ide a, li te fè konnen ke yes, li enpòtan pou m ka pale ansanm avèk moun yo pou kont mwen, di yo anpil sa yo anvi konnen de mwen. M ap di, si w poko abòne ansanm avè nou, fè sa kounye a. Pa bliye pou ka abòne ansanm avè nou, peze ti klòch notifikasyon an, epi follow nou sou Instagram ki se Marckendy Andreina. M pral reponn kesyon ke moun yo poze m ke m gen yon premye moun ki te poze m yon premye kesyon, li te fè m konnen ki laj mwen, mwen ap fè konnen mwen fèt 25 novanm 1991, so imajine w ki laj m ka gen, m still m granmoun, m granmoun anpil, si n ap gade daprè m, m ap pouse cheve kounye a, so m vrèman ap gen laj. Li gen yon dezyèm moun ki te poze m konbyen tan mwen ansanm avèk Rina gen ansanm, mwen ap fè konnen mwen ansanm ak madanm mwen nou pral gen 5 an ansanm ane sa menm. Gen yon lòt moun ki te mande nan ki ane w ap fè yon lòt pitit, m ap di nan ki ane m ap fè yon lòt pitit, m poko konnen akoz nou poko plan pou li, nou poko gen vrèman, nou poko wè l, nou poko wè l pou kounye a, so nou still ap viv toujou, nou satisfè ansanm avèk sèl Prince, nou pa konnen èske ap janm gon lòt, but nou pa di pap genyen tou, but pou kounye a, nou pa gen plan an. Si m ta fè yon videyo ansent sou chanèl la, se yon prank li ye, nou poko genyen plan an. Madanm mwen poko prè pou li, m poko prè pou li. Katriyèm kesyon m genyen, m gen katriyèm kesyon an ki di, poukisa ou toujou ap mete zanno e kite Reina mete zanno nan nenl pandan nou ap di ke nou se kretyen mwen ap di ansanm avèk moun kòmantè a ki poze kesyon an e ni lòt moun ki ap gade mwen ap di sa nou pa fè moun konnen ke nou se kretyen nou konnen ke nou se kretyen nou kwè sa e m panse se sa ki pi enpòtan se kwè sa ou ye an ou pa gen pou pwouve pyès moun ke pwòp tèt ou. So, mete zanno, m mete zanno pou m ka reponn akoz ke m renmen zanno, madanm mwen mete zanno akoz ke l renmen l, li wè l fè l byen, li santi li kontan, li santi l byen lè l mete l, li mete l, but li pa gen yon rapò pou wè ansanm avèk èske nou se kretyen ou pa, paske m ka di, E m ka reponn yon ti kout, m fè yon ti mize sou sa a tou. M ap di, pou moun k ap di konsa ke èske n se kretyen oubyen n pa kretyen, m ka di, pran nou pou moun ke w wè a. Sa, nou fè yon chanèl YouTube, si ou wè nou se kretyen, n se kretyen. Si w wè n pa kretyen, n pa kretyen. So, nou pa anvi pwouve pyès moun ke sèl sa nou gen pou n pwouve se ke nou gen yon pitit gason, nou gen yon relasyon, epi se tou. Nou pa gen pou n pwouve kretyen paske se yon bagay espirityèl, pa gon jan pyès moun ap janm ka pwouve l. Epi tou, pou anpil moun k ap pale di konsa, nou antanke kretyen, nou ta sipoze yon egzanp pou anpil lòt moun ki ap gade nou. Mwen ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki toujou anvi pou nou ta yon egzanp pou sosyete a oubyen pou mond lan. Men m ap raple nou yon ti bagay ki byen kout, ki anpil nan nou konnen deja. Bondye te fè travay sa deja, li te voye sèl pitit gason li genyen ki se Jezi kòm egzanp lan. Li te vini, li te pase tout mizè ke papa l te voye l pase pou nou. So m panse si ou bezwen yon bon egzanp, toujou gade fim Jezi an, gade tout fim Moyiz yo, gade tout fim, tout fim sa yo an, yo gen tout egzanp ke ou bezwen yo. So, nou menm, nou pa anvi yon egzanp nan sans sa a, e m kwè nou se yon moun Bondye voye konplè jan nou ye an, nou pa pral chanje tèt nou pou n pral sanble ansanm avèk sa on moun vle nou sanble, n ap sanble ansanm avèk sa ke Bondye fè nou pou li an. Nou gen chanèl nou pou koup, nou pa gen chanèl nou pou kretyen, epi n ap di pou on moun ki mande ki relijyon nou, èske e katolik oubyen èske e pwotestan, n ap di nou se yon moun, nou se yon koup ki kwè. Nou pa gen yon relijyon, nou batize pwotestan, but wè sa ki nan kou m la, sa, si n ap gade l byen, li gen yon priyè ladan l ki se yon priyè katolik. Sa vle di, m pa yon moun ki gen yon relijyon, nou senpman al legliz. Depi nou leve, nou wè yon kote ke se asanble Bondye y ap pale anndan l, tout moun la mèt yo di yo pa pou Bondye. Depi nou menm, nou wè se Bondye y ap sèvi, nou rantre ladan l, ke l katolik, ke l pwotestan, ke l batis, pannkotis, menm si l te moun teyoris yo. Depi e pawòl Bondye k ap pale, nou feel Bondye ladan l, nou rantre ladan l, nou pa gon relijyon. N ap di pou moun k ap di nou se kretyen, yes, nou se kretyen, nou pa batis, nou pa advantis, nou pa pannkotis, nou just on kretyen, moun ki kwè paske Bib la di, moun ki kwè a ou sipoze batize. N ap di, nou se moun ki kwè e sa k fè nou batize, but nou pa batize pou nou al sèvi fason ke anpil moun vle pou nou sèvi. Gen yon moun, lòt moun ki di, ou pa janm gen lide twonpe Reina oswa èske ou twonpe l, èske ou twonpe l? M ap di, m pa janm, m pa janm, m pa janm gen lide pou m twonpe l. E m poko janm twonpe l e m p ap janm fè l akoz ke avan m te chwazi pou m te gen Reina kòm madanm mwen, m ka di, m te gentan gen nan mwen ki kalite moun ke m bezwen e m ka, m se yon moun, m se yon moun ki kwè, m se yon moun ki te priye, so Bondye ban mwen yon fi ke m jwenn tout moun ke m te ka bezwen nan yon lòt moun nan li, so yon moun konplè, m pa gen pou m twonpe l e m p ap janm twonpe l, so m oke ansanm avè l paske li toujou bèl e li toujou bon devan je m, so non, sa pa janm fèt e l p ap janm fèt. Setyèm kesyon, li gen yon moun ki di, Ki pi gwo rèv ou ta renmen reyalize pou ane a? M ap di pi gwo rèv m ta renmen reyalize pou ane an, m gen anpil, m gen anpil, m pa vrèman ka pataje yon rèv m ta renmen reyalize pou ane an paske m se yon moun ki toujou ap panse, m se yon moun ki toujou ap fè plan, but e pa tout sa m panse avè l ki reyalize, so m ka di M toujou fè plan yo epi m priye chak jou e m kontinye viv fè travay sou yo. So m gen anpil plan but m pa ka di kiyès vrèman paske tout plan yo gwo pou mwen. Li gen yon moun ki di ki pi gwo, ki defo ou pi rayi kay Reina? M ap di defo m pi rayi kay, bon m pa gon defo m ka di m rayi lakay li pou tèlman l gen. Li tèlman genyen defo m ka di, m gen pou m fè yon videyo espesyal ansanm avèk defo l sèlman e lè sa anpil nan nou ka sezi tèlman li son moun, moun nou ap gade an nou m pa kwè nou jan imajine ansanm avèk kalite defo sa yo ke l genyen an. So, m ap di, m pa ka di yon grenn paske yo twòp. Li gen yon moun ki di, lè Reina te di w li pral fè operasyon, Kisa ou te di l, èske ou te dakò menm kote a, èske ou pat dakò, èske ou pat pè? Pou m ka ban nou yon ti story tou kout de jan ke madanm mwen fè kò l, madanm mwen te toujou ap plenyen ke li pa apresye fason jan ke kò l look, li pa apresye jan l toujou wè lè l met yon rad ki jan rad lan ye sou li, li te toujou ap plenyen. But, pou m ka ban nou yon ti story tou kout, pou anpil moun ki ka fenk vin sou channel lan, ki pa konnen vrèman de nou, ki ka pa gade ansyen videyo nou, lè ke madanm mwen te fin akouche, li te fin fè Prince, Prince fèt malad, Prince fè prè de mwa, ou kenenpòt prè de mwa edmi, m pa vrèman sonje konbyen tan l fè lopital, madanm mwen te san poz, on moun fenk fin akouche, chak jou al lopital, al wè pitit, vin lakay, E madanm mwen touswit li te tou malad. Li menm tou, yo retire yon bagay anndan l ki rele, m pa konnen si e gallstone, si e gallbladder, m pa konnen kijan yo rele sa, bon yon bagay ki gen rapò a manje, yo retire anndan l, ki vin koz madanm mwen pa t ka pami moun, jan ayisyen di, mare vant lè w fin fè pitit, madanm mwen pa t mare, sa vin koz li vin plis yon moun kò l ka gate, bokou plis ke jan yon lòt moun te ka ye, paske l pa mare. Epi n ap di, Madanm mwen te toujou ap plenyen, m pa renmen kò m, m pa renmen jan l look. On lè li te vin pale avè m, nou te pran desizyon, nou te al kote yon doktè nan Philadelphia, nou pale ansanm avèk doktè a. Lè n rive, doktè a te eksplike nou tout malè ki genyen, li montre nou videyo. M pa t vrèman konnen kijan nan eta bagay sa te ye. Lè m wè videyo an, M te still rete Kot doktè an, m di yes, n ap fè l, n ap fè l akoz madanm mwen labòt nan tèt mwen. M te wè non, on bagay konsa, m pa pral kite madanm mwen fè l akoz li fè on premye operasyon devan m deja. M gentan wè nan ki eta l ye, m di non, m p ap kite l fè on bagay konsa ankò, paske si Bondye sove nou, nou pa konnen sa k ka pase nan operasyon sa. But, lè m pale ak madanm mwen, m te di beb, ou se yon fi ki vrèman bèl, yon moun ki vrèman devan je m, ki p ap janm gen okenn lòt anyen nan mond lan ka konpare ansanm avèk bote w. Mwen renmen ou jan ou ye, pou jan m wè bagay sa ye an, si se pou mwen ou vle fè plezi, kite kò w jan l ye an, paske e m pa t di l akoz de danje an sèlman, m te di l akoz ke m te mean li. M te renmen madanm mwen jan l sanble. Plizyè mwa pase, li rete menm moun nan. Menm moun nan, menm plenyen an, achte yon bagay, depi l mete l sou li, s on pwoblèm. So, sa te vin rive yon lè, li vin retounen back, li di beb, li vle fè sa, e l vle pran risk lan, li prè pou li. E mwen menm, m toujou prè avèk nenpòt sa k ap fè kè madanm mwen kontan, ki ap oke pou nou toulède, yes chérie, ann ale ansanm, nou gen kòb lan, li vle fè l, nou priye, epi li pran desizyon an, nou vini Florida, n al fè kò l, li fè l, kounye a l vrèman santi l kontan ansanm avè l, m vrèman santi m kontan pou li e m fyè de li tou ki yon moun ki renmen pran risk, but se rezilta a ki te pi enpòtan e li jwenn li, m ka di madanm mwen toujou look bèl devan m tankou jan ke m te rankontre l depi jou ke n te kwaze an. Gen yon lòt moun ki di, èske lè ou te fenk rankontre ak Reina, èske ou pat renmen jan l ye a e poukisa ou kite madanm ou refè kò l, sa l te genyen an ou pat renmen l, si ou te renmen l e poukisa ou kite l fè l? M ap di. M pa renmen madanm mwen pou kò l. M renmen l, m renmen l pou tout li menm. M renmen, tankou m ka di, jan lè w ap marye ou konn di yon mo ke ou renmen moun nan nan tout tan. M ap di depi avan menm mwen marye, m te renmen madanm mwen pou moun ke l fè m kwè nan li an. E pa tankou moun ke w ap gade deyò, jan yo konn di, bote fizik. Bote fizik, yes, li te atire m pou m vin koze avè l. But once mwen nan vi l, mwen renmen l pou tout bagay ki nan li, defo l, kalite l, tout bagay. So, jan madanm mwen te sanble, li te toujou bèl devan je m, e jan l sanble kounye a, li toujou bèl devan je m, e jan l gen pou l sanble ankò, l ap bokou pi bèl devan je m, paske l ap gen pou l pran laj. M ap kontan ap gade nou menm k ap rakonte prens istwa nou avèk vwa nou k ap tranble, kijan po nou ap chanje. So, m ap vrèman renmen wè transfòmasyon sa yo nan li. Sa m ka di, nenpòt fason ke l sanble, m ka di lanmou nou ap toujou rete menm jan paske nou pa renmen pou ou renmen m jodi a, ou pa renmen m demen. Pou moun ki di èske m pa t renmen madanm mwen konsa, m ap di, pou anpil moun ki nan relasyon, anpil fwa yo pa konprann pati sa yo a. Lè ou nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, ou nan yon relasyon, nou de a nan relasyon an. Sa pa vle di akoz ou gen mari oubyen ou gen madanm, vi pa ou fini, ou pral viv sèlman pou moun nan. Lè ou nan relasyon avèk yon moun, ou viv pou ou menm avèk moun nan. But pou ou menm dabò. M ap di, paske m aksepte madanm mwen konsa, paske m renmen l jan l ye an, sa pa vle di ke l renmen tèt li jan l ye a. M ap di, pou madanm mwen te fè vant li, se te desizyon pa l, se te chwa pa l, m pa t wè anyen ki te mal ladan l, but se pa mwen menm k ap viv anndan l. So, whatever desizyon li te di l ap pran ki ap oke pou li an, m t ap toujou oke ansanm avè l e m vrèman kontan pou li paske li fin fè l e li santi li kontan ansanm avè l, se sa ki pi enpòtan, so m oke. Li gen yon lòt moun ki di, èske m pa janm imajine m ansanm avèk Princess Liline? Mwen ap di, Princess Liline nou pa menm manman menm papa but pou relasyon nou gen ansanm nou vin sanse vrè sè a frè paske relasyon sè a frè se jan ke ou viv ansanm map di non sa pa janm fèt poum imajine mwen ansanm avèl epi m te konn Princess Liline avan Reina nou te konn pale nan telefòn nou te konn text nou te konn fè blag a lòt so nou te gon bon relasyon avan ke m te avèk Rina, si nou te gen yon bagay ki te ka pi plis, li t ap fèt deja e pa pandan m avèk sè l, li te ka vin chwazi fè yon bagay, oubyen mwen menm se kounye a m te ka gen je pou li, paske nou te close a lòt e relasyon l te deja pa t bon, m te gen tout chans mwen, m te ka eseye koze ansanm avè l. So, m ap di, non, li pa gen je pou mwen, mwen menm tou, m pa janm gen entansyon sa, sa p ap janm fèt tou. Apre sa, li gen yon kesyon moun poze m ki mande m, poukisa mwen renmen ri konsa, tankou jan mwen ri an. M ap di, ri se yon bagay ki natirèl ansanm avèk moun. Se yon bagay, se pa ou menm ki chwazi ri, ke se yon bagay ou fèt konsa, e sa k fè ou ka wè yon moun renmen ri, anpou yon lòt moun pa renmen ri. Se yon bagay ki twò natirèl ansanm avè w pou w ka ri. E m ap di, ri se yon bon bagay. Paske ou ka fè tout bagay. Ou wè kounye a si w se yon malere, ou ka fè plan ki jan w ka gen lajan, ou ka al lekòl, ou ka fè yon komès, ou ka fè nenpòt bagay. But ou wè kè kontan, li pa yon bagay ki gen pri, li pa yon bagay ou ka achte. M ap di tout tan ou ka kontan, tout tan w ka ri, e anpil fwa lè w ri, ou fè moun bò kote w ri. M ap di, li se yon bon bagay pou moun ri, e sa fè m ka di, m ri akoz ke m se yon moun ki fèt konsa, m pa ka di poukisa m renmen ri, paske se yon bagay ki tou nòmal ansanm avè m pou m ka ri. Gen yon lòt moun ki mande m, kisa mwen ap aprann? M ap di, sa m ap aprann pou pwofesyon, m ap di, m pa ap aprann anyen. M pa ap aprann anyen, m sèlman ap aprann de lavi an, de mond lan, de tout sa k genyen. So, m pa ap aprann anyen, epi nou te pale de lekòl nou deja tou, m ka di pou kounye a, m pa ap aprann anyen, but m pa vrèman vle fokis sou pati sa yo, kisa m ap aprann tou. But pou reponn kesyon an, m pa ap aprann anyen. Gen yon lòt moun ki di konsa, li anvi m fè yon videyo ak manman m, kote manman m, poukisa m pa janm ak manman m, m ap di, manman m ap viv Ayiti, papa m ap viv Philadelphia, mwen ap viv Orlando, nou pa menm kote, lè m te Philadelphia m te fè 2 ou 3 videyo ak papa m, manman m, mwen te wè ansanm avèk manman m sa fè 7 an, depi m te wè ansanm avè l nou te fè tan ansanm, mwen te Ayiti an 2013, m te fè 5 mwa Ayiti, m te ansanm avèk manman m pou 5 mwa, fè tout tan nou ansanm, m gen 7 an depi ke nou pa janm wè ankò, but nou gen pou nou wè paske manman m gen pou li rantre Etazini, lè l rantre n ap fè videyo tout tan, epi li gen yon moun ki di tou poukisa se avèk fanmi Rina sèlman li wè m, m ap di akoz ke m pa, nou pa wè fanmi Rina sèlman, paske nou ansanm avèk Sè Rina, manman l paske n ap viv nan menm kay. Nou pa janm wè avèk tonton l, nou pa janm wè ansanm avèk papa l yon sèl fwa, nou pa janm wè avèk pyès lòt moun ki vle di, si w nan kay avèk yon moun, se nòmal w ap gon relasyon ansanm avè l ki ap fè tout tan ou wè nou. Fanmiy pa m yo, sa k fè n pa wè yo akoz ke nou pa pre, Nan kote ke m ap viv lan, se sèl mwen menm ki la. Gen yon frè m, li pa vrèman, nou pa vrèman nan sistèm sa yo menm jan. So, m ap di e sa k fè nou pa wè fanmiy pa m yo ansanm avè m. M ap di mèsi avèk chak grenn moun ki t ap poze kesyon sa yo. M vrèman sur ke n ap satisfè. M renmen nou anpil. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Envite yon fanmi, yon zanmi w pou abòne ansanm avè nou. On lòt kesyon ke si w gentan poze m pa gentan reponn, se nan yon lòt videyo ankò n ap di. Bye tout moun, nou renmen nou anpil. N ale. Lanmou pa chwazi.